Nèg yo bay Vitelòm 2 dwòn. Gon premye tonbe sou machin nan menm, sou kapo machin nan menm. Lòt nèg yo blese, lòt nèg yo boule, Vitelòm soti li menm. Pandan l ap sòti, yo ba l yon dezyèm. Sou tan Jezi, yo di gen, bon, kiyès ki te gen pouvwa pou mache nan dife a? Se te Jezi menm ki te konn mache nan dife? Wi, Jezi abitye mache sou dife. Samson, se te nan lyon l te ye. E paske w di l soti menm, m ap gade m wè se tankou se sou tan Jezi li la. Machin nan, wi, premye dwòn nan tonbe sou machin nan. Sou machin nan. Gen nèg, e pa li sèlman ki mouri. Nèg yo mouri epi li menm li soti. Vitelòm soti. Vivan. Klè. Pandan l ap sòti, nèg yo ba l yon dezyèm. E se dezyèm sa, lè sa misye al apiye bò yon sòt de pwa lou. Ou konn gwo aparèy yo. Misye al apiye la, nèg yo ba l yon dezyèm. Antre efè oubyen dife. Paske ban m eksplike nou yon bagay. Yon dwòn, se de bagay m abitye. Mwen wè sa yon sèl fwa, m pa janm mande wè l ankò. Yo te lage yon dwòn nan Simon Pele anba. Dwòn nan koupe timoun yo pa kapab, wi. Se pa de bagay kòmsi m toujou, m pa janm swete wè yon bagay konsa ankò. M annik wè imaj la, yannik voye l mwen, m touye fasil. M pa ka wè bagay sa yo, m pa kapab. Sa vle di lè yon dwòn tonbe yon kote l fè dega. Jis eksplike yon moun kouman yon dwòn ta tonbe sou yon machin e ke Vitelòm te nan machin nan, li soti vivan. Sen e sof. Eksplike m sa. Kounye a, se sa k fè m pral di w, petèt se yon kesyon de fwa, petèt se yon kesyon de kwayans. Èske se dyab li yo ki bon oubyen m pa konnen. Ou gen dwa pa dakò, paske si w e kretyen w ye, ou gen dwa pa dakò dyab la. Lè dwòn ap tonbe, epi gade Vitelòm rele ginen yo lan travay. Klè, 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 klè. Epi sa w tande a la. Mentnan misye soti, yo ba l yon dezyèm dwòn. Li soti vivan nan lanmò. E ke dezyèm dwòn nan se li ti, èske m ta ka di ti enpak, ti etensèl, ti kal, ti kal, fon ti grafonyen misye. Pa gen okenn moun ki ka di Vitelòm mouri. Si yon nèg di sa, jis pa li pa konnen l ap pale. E si l mouri tou, l ap mouri aprè dwòn nan, men l pa mouri nan frap dwòn nan. Li te pran m tan wi pou m konfime nouvèl sa a. Paske de moun ki te nan operasyon an, dayè se dwòn. Se dwòn. Lè dwòn ap lage, yo gen enfòmasyon an. E se sa k fè m toujou di, pwoblèm lapolis la pa yon pwoblèm enfòmasyon. Non, nèg yo gen enfòmasyon. Nèg yo gen enfòmasyon, nèg yo konnen kisa pou yo fè. Misye manke mouri vre. Gen de moun ki ka di pa gen manke mouri. E sa m ta pral di w, wi, ta pral di w. Yo toujou di pa gen manke mouri. Men. E potko jou l. Ok. Bon, m pa tande sa w tande. Soti nan lanfè, soti nan mitan dife. Depi se jou w la, ou mouri byen fasil. Byen fasil, wi. Donk sa vle di, pa gen okenn sètitid pou n di Vitelòm mouri. Pa gen sètitid sa. Men sa k pase se ke dwòn nan tonbe sou machin nan. Gen viktim. Yes. Gen viktim. Li pa t pou kò l nan machin nan. E se paske nèg k ap mennen dwòn yo nan operasyon an, nèg yo wè l sòti, sa fè yo ba l dezyèm dwòn nan. Yo ba l dezyèm nan. Radio Mega. Men kounye a, si w mande m èske Vitelòm mouri, m ap di w m pa konnen, pa gen sètitid sa a. Men w konnen li te sòti ou menm, se sa? Ou konnen li sòti. Wi. Sous mwen di m, yo ba l premye dwòn nan ki tonbe sou machin nan. Tonbe sou machin nan. Misye sòti, yo ba l yon dezyèm. Yon dezyèm. A mon avi, m pa t panse misye vivan oubyen nan aktivite l konsa. Paske se yon nèg w ap wè gen yon silans ki fèt sou li. Wè, li fè sa. Non, kapab se yon estrateji tou. Paske nèg yo gen tout. Misye te malad. Wi, wi. Misye te malad. Te aprann sa. Men. Dènye videyo kote m wè misye, gen de dènye videyo m ka pale de li. Gon videyo kote m wè misye dèyè yon moto. Misye te malad. Misye te mèg anpil. Malad, bon malad la. Men malad ou non, sa pa ta vle di si yo ta vle kenbe yon zòn jan pou yo kenbe l la. Men te vrèman gon frèt ki fèt nan zòn pa l la. Te gon silans. Kalm. Dezyèm videyo a, se yon videyo kote nèg yo t ap swiv misye avèk dwòn. Te gon pikòp blan. Nèg yo lage kò yo nan yon rivyè. Nan zòn kote misye ye a, nan zòn kote Vitelòm baze l la, se pa yon zòn lapolis ka gen aksè avè l. Ok? Se pa yon zòn lapolis ka gen aksè avè l. Se pa yon zòn lapolis ka gen aksè avè l, piske kote sa li, kòman m ta ka di sa? Misye met 2 konntenè, sab, wòch, de bagay ki ka anpeche zam pèse yo, de bagay ki ka anpeche lapolis rive kote li a. Dèyè rivyè oubyen lòt bò rivyè, lòt bò pon, bagay konsa. Misye pa atè a la, misye lwen. E ke se difikilte sa lapolis genyen tou fè tou, lapolis pa ka fè pye sòl pou al dèyè l. Ki vin fè tou, nèg yo oblije mennen operasyon an avèk dwòn. Si w mande m èske te gen yon operasyon k mennen kont Vitelòm, m ap di w wi. Si w mande m èske l mouri, m ap di w pa gen sètitid sou sa. Radio Mega. Men, apre premye dwòn nan, li sòti, tout nèg yo te wè l sòti, epi yo pase l yon dezyèm, misye al apiye l bò yon espas e ke yon pwa lou pou l te ka sove po l. Sa ka rive l toujou mouri aprè, n pa konnen. Sa ka rive l vivan, w pa konnen, men ou konnen nan moman atak yo, li te soti vivan. Klè, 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 klè. Klè, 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 klè. Mentnan se sa m ka di pou kesyon Vitelòm nan. Chamo!